Ok, Maestro, bon, m pral fè yon ti mare pye w la, wi. As a superstar maker. Mare l. As a superstar maker. Ou kotche 2 pami nan gwo sipèsta ki genyen anndan mizik ayisyèn nan. E bon, gen de moun m pa pran. M pa mete Reginald, m pa mete Frero, m pa mete Clemay avèk Hollywood. La m ap pran 2, m di w 2 pami pi gwo sipèsta ki genyen anndan mizik ayisyèn nan. N ap pale de Gracia Delva, n ap pale de Eder Stanis, Di Pipo. E ou fè anpil lòbèy avèk Gracia pandan plis 10 an. E jodi a, ou gen 8 an depi w ap fè gòl avèk Pipo. Jodi a la, m ap pale avèk Superstar Maker an. E m ap pale avèk 10 k ap bay nèg pas pou al fè gòl la. Nan 2 atakan sa yo, a kiyès ou santi lè Richie ap jwe, li pi alèz? Ant Gracia ak Pipo. Bon, e mwen alèz avèk chak nan nivo pa yo. Paske Pipo se yon vokalis anraje. Wè, wè. E Pipo gon tanperaman, sa l ye an se li l ye. Klè. Mwen m gon tanperaman, sa l ye a se li l ye. Klè. Sa vle di ke de tanperaman, mwen avèk Pipo. Nou match. Pi byen. Wi, nou match paske se pa ou menm ki pral di m jan Pipo feel. Yep, yep. Se pa nan lari a m pral aprann ke Pipo mekontan or whatever. E men mwen menm avèk Gracia nou konnen de moman ekstraòdinè tou nan karyè nou. So, se nou toujou make pati sa nan karyè yon lòt, se pa de bagay ke ni nou, ni fanatik yo ap janm bliye, men nou kite l la paske fò bagay la sipoze kontinye mache, fò l keep moving, ou konprann? So, jodi a, li klè ke mwen jere siksè mwen menm avèk Pipo an pi rantab ke siksè m avèk Gracia, paske te gen twòp kontwovèsi ki te anpeche nou monetize, si w vle, siksè ou menm avèk Gracia. Mwen menm Gracia, yeah. Ok, ok. Ok, ok, m pral fini avèk kesyon sa, piske m pral poze w de twa ti kesyon ankò pou n fini, piske n prèske fini avèk antrevi an. E Richie pral fè yon dènye djaz, e Richie gen chwa ant Pipo ou Gracia. Ak kiyès w ap fè dènye djaz sa? Bon, e mwen menm, nan moman sa la, Gracia fè yon wout tou, fò nou klè sou li. Misye ka renmen mizik, men nan kenpòt peyi a, ou Clinton, Bill Clinton, se te yon saksofonis ke l te ye tou. Yes. Men li rantre nan politik epi li kenbe politik. Paske gen de bagay ki pa mache ansanm. Wè, ki pa match. Tout à fait. Paske ou wè mizik, wi, mizik, depi w nan mizik, sitou nan yon peyi tankou an Ayiti, ou konprann, petèt Ozetazini moun yo itilize freedom speech lan tankou chak moun gen dwa a opinyon yo. Men an Ayiti, opinyon, depi w rantre nan politik, se swa w avè m oubyen w kont mwen. Sa vle di ke lefè ke ou pran pozisyon avèk tèl kandida, imedyatman fanatik lòt kandida k anfas kandida pa w la, yo p ap sipòte w. Se sa k fè mwen menm m evite politik paske m reyalize ke mizik avèk politik pa lye. Si m ap fè yon djaz kounye a, se Pipo li ye all the way. All the way. Paske m pote fwi avèk, ya, m pote fwi avèk Pipo, e m gen stabilite avèk Pipo, epi m gon kat sur table avèk Pipo. Men m pa vle nou pran m relasyon kòmsi moun a moun avèk Gracia, e sa nou viv nan Zenglen, li ekstraòdinè, e m di w ke pa gen bliye l. Klè. Pa gen bliye l, Gracia se, m se player misye, misye se pimp mwen, e l ap ret konsa for life. Ou konprann? Yes, yes. Nou klè antre nou. Ok. Rapidman, maestro. Men biznis, pa biznis ansanm, se otreman. Ok. E rapidman, maestro, ki lekti w de fòmasyon mizikal jodi a ki okipe tèt makèt la? E la n ap pale de Nu Look, e, bon, m retire Klass, òmi Klass, e n ap pale de Nu Look, Djakout, e Disip, e Harmonik, Vayb, Kai, epi ekip k ap ajoute la, e nan sa k ap vini yo la. Jodi a, ki lekti w de fòmasyon mizikal sa yo? Bon, se on biznis, a mezi ke w ap bay, se a mezi ke y ap mande. Sa vle di ke toutan w gen pou bay, m panse ke w ap kontinye egziste e fonksyone nòmalman. Paske li pa yon kesyon de laj, se ki kliyantèl ke w genyen, paske Tropicana still egziste, Septen still egziste, ou konprann sa m di w lan, e yo tout gen kliyantèl pa yo. Sa vle di ke m panse ke gen kote pou n akeyi jèn gwoup, jèn gwoup ke moun pa konnen pèsonn, tankou Ekip gen moun, gen anpil moun ladan yo ke nou konnen deja, se non gwoup la menm jan avèk Klass ki gen 8 an sèlman, ou ta di Klass se 8 an mizisyen, mizisyen ki ladann yo gen ap jwe pandan se tan se yon pakèt rad do kale ki nan djaz lan, ou konprann? So, se yon pil ansyen. Gen plas pou, wi, so, gon, kòmsi nèg yo gen dwa pa granmoun, men nèg yo gen eksperyans, se de moun ki kòmanse jwe depi yo timoun, tou piti, ou konprann? So, la nou ka, fò konpa ka akeyi de enkognito, de moun ke w poko janm ni wè ni pa tande pale de yo, men ki vin avèk yon bagay ki valab. Se pwoblèm ke m genyen avèk jenerasyon k ap vini an, nèg yo pa vle fè travay lan, yo expect pou jis ouvè stage lan ba yo pèfòme, e se pa konsa li ye nan oken peyi. Laj ou se laj ou, men sa w bay la sipoze bon. Tout à fait. Sa w bay la sipoze konpetitif. Ou konprann sa m di w an? La pou yo ba w sipò a, fò w pratike, fò w travay, fò w inove, fò w enspire, fò w fè tout bagay yo. Paske tout moun ki pase se sa, se konsa yo jwenn break lan. Se pa lakay ou y al pran w nan kabann ou vin mennen w sou yon stage pou w vin pèfòme. Se ou ki sipoze travay pou sa. Men djaz ki sanse la yo, se de moun k ap asire konpa dirèk an atandan ke gen relèv ki vin shine. E lè sa yo still ap gen plas yo pou yo la, men yo gen dwa pa fokis la ankò, men y ap toujou la paske yo gen repètwa solid ke tout moun konnen ke gon anbyans ki garanti lè moun yo pral nan djaz sa yo, yo konnen ke a m pral danse tèl mizik, m pral danse tèl mizik, yo, se ide an m panse. Ok, n ap fini maestro, e rapidman, e kisa Klass gen an pèspektiv? Bon, Klass se tann konfinman. Paske sa k ap fèt la la menm, menm matematik lan m pa ka fè, menm bilan m pa ou poko ka fè paske l poko fini. So ou pa konnen kisa l pral ye, so nou oblije tann li fini pou n plase yon mo. Konprann? Nou oblije gade pou nou wè si gen moun k ap pran patènite pou li. Paske Bondye pa kreye li, nou tout konn sa. Konprann? Se yon bagay ke imen kreye. So, m si ke gon pawòl ki pral gen pou di, pou n konnen kisa l ye, si gen de prekosyon pou n pran dans le futur, men m panse premye bagay Klass genyen, se revize n ap revize, rekonsidere n ap rekonsidere e valè mo tankou libète genyen, e valè paske w al dòmi epi leve w leve, ou wè tout moun oblije 6 pye distans, ou wè tout moun oblije gen kach ne, ou wè tout moun oblije fonksyone yon jan, ou oblije ret lakay ou pa ka sòti. So sa vle di ke bagay ki met nan tèt ou ke ou lib, ke w sesi, ke w sela, ou konprann, ke w mèt lavi, ke w, ou konprann, gon seri de bagay ou oblije rekonsidere e pou w viv yon lòt jan, ou konprann. So se nan stad sa nou ye antanke Klass. Èske definitivman nou gen yon lòt gitaris o kote de El Pozo nan Klass? Si wi, kiyès li ye? Bon, se nou gen yon peryòd de pwobasyon paske Klass se yon chèn. E lè w gen yon chèn, si gen yon mayon k sòti ladan l, si w ap ranplase l, dèfwa li pito chèn nan pi kout olye pou w ranplase l epi mayon sa vin kraze tout chèn nan. JR se li ki sanse jwe avè nou, se yon jèn ki gen yon trè bon tanperaman. Trè dinamik. Ou konprann ke n ap swiv, ou konprann ki la, ki ansanm avè nou e se li m ka di w ki ap jwe. Men m panse an tan e lye gen yon bagay ofisyèl paske li poko sou foto albòm, li poko sou bagay pwojè. Pwojè n fè la m mete l ladan l, se videyo blakawout la e se lavèy nou pral fini videyo sa, konfinman an kòmanse so an nou tann epi evantyèlman w ap konnen egzakteman kisa l ye. Ebyen maestro, m pa konnen èske w gen yon dènye mo ke w vle ajoute pou fanatik Klass yo, sinon n ap di w mèsi pou disponibilite w pou te fè yon ti pale avèk nou aswè a sou Radyo Modèl nan emisyon Melodisk, ke m kwè moun yo yo te trè kontan tande maestro Jean Hérard Richard dit Richie sou radyo a ki t ap pale de Klass e de mizik ayisyèn. Bon, mèsi, pa gen anyen m ka di se mèsi e m swete gouvènman an jwenn yon fason pou konvenk moun yo ke bagay k ap fèt la a pa yon jwèt. M swete lè moun yo tande vwa nou, y a kwè ke se pa yon jwèt mouvman kowona a ye. So, kèlkeswa prekosyon yo gen pou yo pran, souple, yo oblije pran e pran a la lèt pou sove lavi yo, pou sove lavi fanmi yo. Lave men ekstrèmeman enpòtan, e touse nan koud lan, etènye nan koud ou ekstrèmeman enpòtan, kenbe men timoun yo pwòp, epi lè w gen pou sòti, fò al chèche manje an sòti, men sòti avèk nan tèt ou ke w ap riske nan fwote avèk lòt moun pou n ka sove plis vi ke posib. Kesyon w poze m yo te tèlman, te vrèman bon. Mwen remèsye w pou envitasyon an. Remèsye moun ki t ap tande kesyon sou Gracia, sou Pipo. Pipo se biznis pa m nan moman an. M gon kontra a Pipo, men Ti Blada se pa m l ap ye for life. So, m ap kenbe l konsa menm. Ok. Mèsi maestro, ankò yon fwa e bon siksè, oubyen siksè kontini avèk la fòmasyon Klass epi a la pwochèn. Mèsi anpil.